ka fè pou mwen ri chak jou. Ann pou lanfè, menm pou paradi. Lanmou ka fè. Li ka fè w viv moman ke w pa t espere. Menm fè w devwale tout sekrè w te sere. Tèlman w renmen moun nan w santi se kò w pou w ta sere. Pafwa l konn koz ou tonbe nan vye direksyon. Reziye w fè plis prekosyon. Lanmou s on kou cho, s on kou frèt li ye. Konnen w pa ka viv san li. Ou ka di w pa kwè nan lanmou, men w konnen byen l egziste. Pa gen bonè san li, menm lè ou ta inyore. Lanmou ka fè. Ou san fanm ou ye? Poukisa kesyon sa? Dwa nou te jou menm avèk frè m nan, avèk yon lòt sanzave tou, nou kenbe mic, nou kraze mic. Malgre timoun ou byen. Gade eta nèg la. Kòmsi esplikasyon ki dèyè pou sa la? Wi. Bon nou pat fè mic anyen la monchè. Bon ou pat fè l anyen, kisa ou rete pou fè? Nou pat fè mic anyen. Ey banm di w ti bagay tande. Ou tande pale de Neyou, men ou pa konn kisa Neyou peze pa vre? Ou wè pou ti tèt nèg sa. M ka fè li. Wi. Ebyen, èske ou montre kisa m te bat li an tou? Banm di w ti bagay tande. Kyèt! Afè bout ti van wi. Pa depi avanyè m pran kontwòl Neyou. Depi lè frè l la fin fè fòkè a m pran kontwòl manzè. Kyèt! Pou jis kounya kò m ap fè m mal la. Nèg sa yo mechan mesye. Yo kraze nèt wi menn. Si w wè sa kò vi. Poukisa w fè sa? Renmen w renmen m? Wi, egzakteman. Ou renmen m? Wi. Tèt chaje. Poukisa w renmen m la menm? Non men ou madanm mwen. Paske m pa wè moun nan pou m t al renmen avè l la. Tèt chaje. Bon m di w ti bagay. Ou wè mwen menm avèk Mike, ou wè jan pou nou kite bouda mwen repo ansanm avè l la, jan pou nou ban m lapè a n ap ban mwen l konsa. Ebyen, relasyon sa ap kraze wi. M wè w zanmi avèk frè m nan, ou wè si pou l kraze, ban m wè. M pa wè moun pou ki ka kraze l, paske nou twò piti. Ebyen si w wè sa m ap kraze l. M ap kraze li m ap pran w nan men l. Bon m di w, nou pa remake tout tenten n ap fè yo ap on ti tan. Nou fin fè l pou 1 epi tou m vire bouda m m al kot Mike pou 2. Kòve ap fè menn. Mwen ka sa menn se swa yo touye m oubyen yo fè yon lòt bagay menn. Sa pa anyen pou mwen. Te mèt bat mwen, fè sa yo vle, m ap toujou renmen fanm nan menn. Tout sa yo bay ap fè fòkè menn. Pandan de sa menn gen yon nèg menn m pa wè lontan sa ey Deni. M pran nouvèl misye isi papa. Jan m pa bon nan moman sa la papa, misye antre la menn, l ap byen bon mwen. Fò ta tcheke misye men dat m pa pran plezi. Sa ka toujou fèt. Gon moun ou pa pa avè l ankò. Pa pa avè l ankò. M pa wè sa k te fè m pa avèk Mike non. Lè sa m panse ke w ap avè m mwen menm. Bon mwen. Pou m ta avè w, kòm yo di bagay la wi, sèl mwen pa maji. Men maji p ap rive sou mwen. Neyou, sonje ke m renmen w. Ya, misye fin fè esplikasyon misye. Fò m ta distabòy, m distabòy bagay sa papa. Konsa bagay la, konn ay konsa bagay yo fèt. L ap sòti, depi l leve nan kay la, l met rad sou li, l sòti. Pa gen pwoblèm. Kè m ap jere bagay yo. Ok, sa volim nan. Alo. Yo. Yo, Starboy. Sa k gen la baz? Kote w ye la? A lòt bò a m fè yon ti kanpe la, sa w konn ki pase la papa? Ni yo k vin kote m ki vin fè m esplikasyon ki vin manke m dega papa. Li vre men. Manti monchè, manzè pa ka fè sa. Bon m di w monchè, ou pa kwè, a bon m di w, bon m di w manzè vin fè m eksplikasyon. A m wè l deplase, m pa konn kote l fè papa. An. Enben oke, vin kote m pito papa. Ebyen ki pa chalè men m ap vini, m ap vini menn, m ap tou rive kote w. Ebyen oke, m konn kote w ye. M konn lokal la monchè. Ebyen oke. M ap vini. Yeah, yeah, but n ap met may pou n viv nan peyi a, but pa gen anyen serye nan peyi a, man. But sa w gen nan peyi a, man. Pa gen anyen serye nan peyi a, non, man. Ah, ou konnen, brother, n ap fè efò, n ap fè efò. But n ap fè efò, bon, ou konnen, man. But pa gen fèy. Si te gen fèy menm, man, nou t ap fè bagay nan peyi a. Ou konprann? Nou t ap fè bagay, but ou konnen, man, so, ou konn kòman bagay yo ye deja, man. Aprè sa, kijan bagay lady yo ye menm, bagay? Brother, lady yo la, man, e tcheke m ta tcheke yo, wi, man. Sa w panse? Kèt, m gen sa pou m fè, man. N ap panse sou sa, wi. So, n ap panse sou sa, man, but nan semèn nan la, tout bagay sipoze fèt. Oh, monchè, nou pa may non, man. Depi gen pake nan men nou, man, n ap byen fonksyone, man. Men sa m ap fè, m p ap ka rete twòp non, brother. Oh! Kado. Kenbe la frè. Kòman w te rele m la menm? Ah, dat m di w m ap tann ou la, monchè, pa janm vini. M te gentan konn ki bò, frè. Bon, m tou pull up sou ou byen rapid. Men lakay la m tou wè jan m ye a m tou sòti nan lari a m vin kote w menn. Pase. M lòt bò a m te m tou vin chita la paske m konn w ap jwenn mwen la papa. Ah, ah. Sa k pase menm la menn? Depi aprè m pa tande w menn. Ah papa. Ou pa ban m bri depi lè bagay la te fin fèt la. Oh. Wi menn. Ebyen se pou sa m rele w la toujou wi papa. E kwè m al kanpe lòt bò a papa ni w sot kote l sòti li manke m dega frè m. Sa l fè? Yo manke m dega l prèske met men nan kòlèt mwen pou l bat mwen. Epi tou menn, lè m te rive avè l la papa, m te pale avè l menn, m te pale avè l di menn. Ou pa t kase tèt li menn? Non mwen m pa t ba l kou monchè ou konnen. Sè m li ye, mwen m ap fè jalouzi m p ap ba l kou non frè m. Sa w konnen l di m ankò oh pou moun nou pa vle a se li se li l vle. Baz, yo ou wè tout sa Neyou ap pale menn, Neyou e tenten Neyou ap pale frè. Pa okipe Neyou, Neyou pa ka fè way tande baz. Ou wè Neyou a vòl ap renmen baz. Gade pou w wè. Ban m di w papa, jan m wè manzè renmen misye a, genlè m p ap genyen l non papa. Ou pa kwè nan tèt ou tou, ou pa kwè nan tèt ou. E pa sèl laj kote non, fò met blòdò deyò, fò met ti bòl ou deyò tou wi papa. Malgre m ap chofe tèt li tou men fò ba ti bòl dous ti bagay monchè. Moutre fanm nan ou ka men sòti avèl, moutre fanm nan ou ka mennen l al bwè bagay oh. Se sa, men yo poko banm bò pou m pale avèl menn. Chak m wèl se sote l sote m. Ebyen frè m ap jere sa menn, m ap jere sa. Yo, brother, ebyen ok frè. N a pale, n a pale. Yeah man. Oh, patnè m. Oh! Mike, sa gen la toujou? Ah, poze baz. Kot brother a m sot la man? Wi, misye fè man. Oh, my man. Sa te ekri brother, m pa wè w non man. Sa fè lontan wi be. Sa fè lontan vre. W ap enjoy nan peyi a, anpil moun nan lanmò, w ap enjoy yo, tchòkòbo nan moun dò la, w ap enjoy yo man. Pa sou anyen la non man. Pa sou anyen man. Ou wè misye m tcheke la. N ap pale talè. Yo boy, pa gen pwoblèm la. Sa gen menm la. Ou konnen nèg la e frè men. Kounya m pran nouvèl la la, Milo di m la tchou, m di ban m tcheke w men m pa sou anyen la menm non papa. Oh, talè menm. M sot kot brother a la, m pa jwenn anyen tou non papa. Ki w vin la menm? Talè m tonbe sou teritwa la, kounya m tou di ban m tou tcheke brother. Men talè m chita lòt bò a la fè m bon nouvèl la wi menn. Tande, m pa t lòt bò a twò lontan non. Yo, men fò n pale menn. Fò n pale baz. Sa k ap fèt menm? Bagay yo grav menn. Wi menn. Ni ou pa banm bò pou m pale avè l papa. E sote l ap sote m monchè. M pral lakay la la menn. Mwen m pa ka ret nan lari non frè. M pral lakay la, e lakay la m pral la. E kote w m te vin la, se nou pa t twò lwen, e sa k fè m tou vin kote w. Antouka papa, fò m retire Neyou nan men Mike wi papa. Yo, pwoblèm, pwoblèm menn. Ki pwoblèm ou gen konsa? Tout pwoblèm nan men frè mwen se lakòz. Misye pa fou menm, plis ou konnen kòman fè mal la ye. Misye bon pou tou menm. Bon m di w, misye debake sou mwen menm a 3 avè 2 nèg ankò li vini fè 3. A 2 kou nèg yo ap ban mwen menm. Nou ap pale pi fò. M pa di bòs la m lage menn. Yo bòs la, m lage m Brother. N ap pale frè. Plezi m ye, plezi m ye, plezi m ye. Mèt poze. Yeah. Sa k gen frè, jodi an papa, ann al lakay la non menn. Fò tout bagay yo fèt jodi an monchè. Oh. Kote m E tou pre ane la monchè, kay la pa lwen non. Jan m wè nou sot manke m dega la frè m, n ap dakò baz. Ah frè, ah, p ap di w an ap tou ann ale baz. Kote w te rele m la, n ap tou ann ale frè m. N ap vin de ou lakay la. Ebyen, m prale kanmenm. Ann ale. Ann ale. E pa dat m chita la non. Pa mwen Starboy non mesye. Oh. Sa k gen la monchè? Sa k pase menm? E poze. Ok, ok. Baz, yon enfòmasyon m t ap mande w la menm. Monchè, yon patnè m gen menm, men misye toujou bay stil, bay ougan, ok. Misye nan dèyè a la menm nan lakay li m bay l. Èske w pa wè misye pase la? Ou pa rekonèt misye tou? M pa rekonèt misye non menn. Ougan, misye nwa menn. M poko wè moun pase la non. M pa wè misye nan zòn nan anlè a la w rete? Hein? Wi anlè a la m rete. M pa rekonèt misye nan zòn nan la menm non. Shit. Desann pi ba pou wè, tcheke pi ba pou wè. Men misye konn pase nan sit la la. Ok, ban m eseye desann ase m te ka chita la m ta gade m wè si misye ta pase la. Sa pa t ap pwoblèm non. Yeah, yeah. M distrè m la. Konsa. Sa va? Konn kote m pral a misye la. Wi, m wè li. Ou wè? Ok, sa va, m pa wè ou menm. Non, misye zanmi m non menm. Depi lè n piti n ansanm papa. Misye rele Denis. Ye G-Dance. Patnè m wi papa depi lontan. Yo men fanm nan papa. Li e li kòmsi patnè a ba w pwoblèm konsa? Wi men li menm wi. Ah, ou fanm cheri. Fò m mache, m pa ka ret chita. Fò m mache, oblije. M panse ou pa t ap pale avè m ankò. Oh, papa, poukisa? Ou panse sa afro la fè a, se yon bagay, sa pa anyen, monchè. Sa te vrèman choke m. Non, m konn sa, men sa pa anyen. Sa pa anyen. Ban m di w ti bagay. Ou konnen, m ta swete yon jou lè m al wè w, pou m al wè w lakay ou. Sa posib wi. Yo, konn sa k pase, ou konn peyi an pa bon. Ou pa kouri sou moun konsa menn. Wi, wi. Ou pa di m kijan w rele non. Oh, non pa m se André, papa, ou menm menm. Non pa m se Tito wi. Tito, ok, ok, mwen pa dèyè a la menm. Ba, ou konnen m nan zòn nan, m pa twò vin nan zòn nan twò lontan, ou konprann. Sa vle di, e misye ki te patnè m nan zòn nan la, m poko gen patnè, ou konprann. Sèl misye menm, sa vle di, sa k fè m mande w pou li. Lè m chita lakay mwen, m santi m raz papa. M oblije pran lari. Ou menm e lè w tou baze wi. E la m tou baze. M konn gen de twa nèg ki konn vin kote m. Aprè midi an m chita la, m panse nèg yo t ap vini, m wè m pa wè yo. Ebyen lè m ap fè lakay mwen, m ka ba w baz la monchè. Pa pwoblèm non. Bon chalè non. Ebyen mwen m ap gad si misye ap pase. Paske m wè toutan depi m di pou m al wè w lakay ou, ou choke. Non sa posib kounya paske patnè sa ak la e tankou frè misye ye, sa vle di depi lè n piti n ansanm, kay misye kay mwen, kounya pap gen pwoblèm. Ebyen ok. Ebyen, pa ret nan lari non. M ale. Orevwa. Chak jou, frè m ou ka fè mwen ri chak jou. Konn pou lanfè, menm pou paradi. Lanmou ka fè. Li ka fè w viv moman ke w pa t espere, menm fè w devwale tout sekrè w te sere. Oh, sa k genyen menm? An poze. Sa k bay la? M ka ba misye la met wi. Wi, oh, ede misye m t ap pale w la, papa. Ah, ok. Sa k genyen menm? Misye genlè nan zòn nan la lontan. Ou pa t alèz ou papa. Ah, ou konnen m la lontan non papa, m pap ka rete monchè. Eh, sa k genyen menm? Yo, bagay la ou te konnen m te fè pou patnè a menm. Bagay la pa t yon bagay serye l te ye non menm. Kisa? Nèg te vin kote m pou m te fè bagay pou li, pou fanm nan renmen avè l la. E wi. E pou mwen m fè bagay la wi menm. Ay fout! Jan fanm, m pa kwè. Bon m di w. Ya di pou fanm nan vin jwenn ou. Wi. Ay fout. Yo mesye, mesye m prese m pap ka rete, mesye m pap ka rete. Fò n pale wi menm. Kot fanm nan prale monchè, pa banm rete a, kot fanm nan prale. Anben ok, n ap pale papa. Anben ok. Shit. Anben misye m te vin wè papa. Sa k gen menm, kòm ou di w la papa. Men mwen, m ap tcheke w nenpòt lè. Ye baz. Yo, a mwen mwen chita la, papa mèt alèz, mwen pa bezwen dòmi non. Piga nou vin kouri dèyè m la non papa. M pa la. Alò vini monchè. Neyou pa la non men. Neyou? Pa di men Neyou pa la non. Neyou te sòti, Neyou poko rantre non frè m. M gen rantre anvan li men. Piga e kot Mike la ale ankò non papa. Sa pou di, sa pou di pa kot Mike la ale. N ap swiv. N ap tann li vini pou nou wè. Pa gen pwoblèm non. Bonswa. Talè. Ou menm Ah, ankò? bon, wè kiyès. Se mwen wi. E li menm sot fè esplikasyon la, lè m te di konsa ke m ap. Men kiyès ou pral kenbe a la? M tande bon, bon men kisa? E mwen pi gran nan kay la la wi. Fèmen bouch ou la mwen. Deyò. Deyò, sa w gen, sa w gen w ap di deyò la? Deyò, deyò, deyò. Ou pa konprann get out. Deyò, deyò. Kay Starboy m vini, oh. Starboy gen kay isi a? Kouman Starboy la? Kòman w fè mennen l la? Kòman m fè mennen l la? Ou tèlman visye. A vle di ou ta pa ka mennen w la? Ah, pou sa w pa bezwen Mike la? Ou pa ka bezwen Mike la? Ou visye anpil, ou bezwen, bon mwen, ou bezwen frechè. Deyò menm ti gason. Deyò, kite m la. Kite sa w gen la? Èske ki fè 30 an moun sa di deyò kite kay? Kote pa kite kay sa la? Ey deyò kite kay. M ba ou kèk kalòt m pa ba ou la wi. Ou gentan fè m nève wi papa. M gentan pa sou sanm la ankò wi menn. Mwen sa m te di la, m te di nou ap kouri menm la. Mwen se yon vye moun li ye wi menn. Yo menn. Mwen pase papa, m pa mesaj sou la fè a non papa, m ale n ap ale papa. Anben ok frè m. Yo pa fache non men. Non, ah, pa fache, m ale. Ou wè sa manzè fè a menn, manzè ap peye m sa wi papa. Men yon zanmi m la kounya li vini la, l ap vin pipi nan kòlèt li menn. Ou koresponn avè l ankò. Chak jou, lanmou ka fè ou reve chak jou. Konn pou lanfè, menm pou paradi. Lanmou ka fè. Sa va, Joaquin? Oh, cheri, kote w pral la? Pafwa l konn koz ou tonbe nan vye direksyon. Reziye w fè plis prekosyon. Lanmou s on kou cho, s on kou frèt, yeah. Konnen w pa ka viv.